Ebyen, e degaje nou, degaje nou pou n fè sa n ap fè a. Paske m pa ta vle misye parèt vin kòmsi san n poko regle anyen la. Ebyen, ann fè pou n fini. Mezanmi, ban m ranje kabann sa. Ti mennaj mwen vin la. M pa rann kabann sa gaye. M pa wè. Ban m ranje l. M pral rele mennaj mwen nan telefòn nan, frè m nan pral soti. Ban m ranje kabann nan. M p ap met zòrye non. M ap tann lè l vini pou m mete zòrye. Ok, ban m gad si l byen ranje. Madeleine. Bertine. M p ap la non, ou konnen m pral fè foto a pou gwoup lan. Fè manje kite pou mwen. Anben ok. Dakò. Dakò. Piga w pran tout tan w nan al nan ponpe non. Menm lòske m konnen ou toujou gen zanmi w k ap vin la. Fè manje a kite pou mwen avan w ale fè sa w ap fè a. Dakò. Ok. Fè manje. Bon, mennaj mwen pral vin la pou m fè manje. Lè l ap fin fè tout ofis mwen fini m ap fè manje. Chita la san fè bri, ok? Alo? Wi, alo? Sa k pase cheri? Nou anfòm wi. Bon, depi tann dat m ap tann pou w rele m la, m wè w pa t janm rele m, sa k te pase w la? Ou konnen frè m nan pa t, frè m nan potko pati, e poutèt sa just m pa t rele w. Misye sòti kounya? Wi. E m panse, m ap rive sou ou kounya. Alo? Wi, m pa, m di w m ap vini wi cheri. Cheri, jodi a m pa nan mouri leve non, katrèdtan l ye wi. Baby pa enkyete w, m gentan jere tout bagay. Anben dakò, ou gentan fè kè m gentan kontan la wi. Oh my God! Li ap vin fè manje kite pou li. Pa fè fè manje sa. M ap koze a fanm nan, fanm nan pa vle renmen avè m. Men m pa konn sa pou m fè, m pa konn sa pou m ta ofri manzè pou l ta renmen avè m non. Kòm m pa konnen, men m ap kreye yon fason kanmenm. Paske depi se ti jèn ou ye, fò w met taktik ou deyò, si w anvi manje yon vyann pou w manje l. Yo, sa k pase papa? A pa n poze non manyen. Oh, sa k pase? M wè w ap kouri menn, w ap sot anba, sa k pase? Monchè, m konnen la pou m jwenn ou. On bagay m bezwen pou jere m mwen menm. Sa l ye la? Konnen m gen ti ledi dèyè a la, kòmsi w konnen manzè e mennaj mwen l ye. Bagay men manzè pral ban m on awonn la frè. M bezwen pou ban m on bagay frè. Gade, pou m, ou konprann? Pou m byen dire mafya. E vre wi menn. Hey, tèt chaje papa. Men monchè m gon ti bagay la menn m ap Kòm e pase e de blòdè nou ye men m ka m pase m ka ba w bagay ladan. Yeah, anben e sa k fè e kote w m vini pase m konnen w pap pa genyen menn. Anben pa gen pwoblèm man. Wè sa menn. Yeah man. W ap bwè mas, w ap bwè moso ladan menn. Ok, ok, ok. Pa bwè tout non. Sa vle di mèt mèt pran moso. Wi. Sa w tande a tout bagay nòmal. Wi. M ap lonmen non w papa. Pa gen pwoblèm monchè. Epi, n ap jere sa. Anben. Yeah. Ey, vin pale w menn. Sa k gen ankò bay? Ey, gen yon kesyon m bezwen poze w menn. Bigo di m, chita non menn. Yo, pa tèlman bay tèt ou pwoblèm pou sa non menn. Yo, ki fanm, ki ti fanm sa menn? A ou pa konn ti fanm ki rete dèyè a menn? Wa wad e, ti sès tout lan wi menn. Oh! Manzè! Alèz menn. Yo! Manzè gen bagay nan men. Oh, a ou konnen monchè, ou konnen m pa. W ap jwenn li papa. Nou pa nan fake menn. Ya. Mesye, kote yon bagay mesye. Kote bon bagay mesye. On fanm mwen tèlman fè graje dèyè l. On fanm tèlman fè graje dèyè l menn pou m bon sou li mesye. Gade misye ka. En en non. M ap rele tout di sa mwen. Paske m ofri manzè lò a dyaman wi menn. Pou m bon sou manzè wi. Epi mwen manzè an e avèk misye. Èske w tande? Non m pral rele tout di sa. Nimewo tout dat li. Ankò. Oh! En en, m pa ka kenbe bagay sa menm menm menm. Alo? Wi, e Stud? Sa k pase menm? Monchè o, m gon nouvèl pou ou la wi menn. Ki nouvèl li ye? Kote w ye la? Ah, m apèn sot lakay la wi menn. Monchè, retounen lakay ou ankò. M pa bezwen di w sa k ap fèt la non, men ou mèt retounen lakay ou a lè w rive, apre lè w rive w a ban m nouvèl. Ah ok, pa gen pwoblèm. Ok. M pa bezwen di w sa k ap fèt la non. Ni tou piga w di se mwen menm non. Dakò, dakò, dakò. Ou mèt rive epi w ap wè sa m voye w al fè a. Ya. Ok. Kyèt mesye! M fè yon gwo erè wi. Misye fin ban m bagay la, pandan m prale li rele m tounen, li mande m ki fanm sa. Kyèt e pi gwo erè m fè? M pa t sipoze di misye ki fanm non menn. Ou kwè misye pa ta lage m nan cho? Sa k pase menm? Jodi a frè la resi sòti a. Jan nèg sa jalou papa. Sa k pou di si misye p ap tounen la ankò? Sa m fè pou li? Li menm ap pou li va nan ofis li la li te. Bon, de tout fason, m byen kontan. De tout fason, e degaje pou n degaje pou n fè sa n ap fè a. Paske m pa ta vle misye parèt vin kòmsi san n poko regle anyen la. Ebyen, ann fè pou n fini. Cheri, m tande baryè a frape, genlè fanm nan gentan vini. Oh, anben cheri, sa n ap fè? Anben ou prale yon lòt lè. Si misye vin jwenn mwen anndan la, misye p ap bay pwoblèm? L ap leve, l ap tire kou sou ou, l ap bat mwen wi cheri. Tchet, cheri, m pa wè kisa m te ka fè la non. Anben pran soulye a, pran soulye a. Wadlèn, e! Rete jan nou te ye a.